Bonjour, bonsoir mes amours, bonjour, bonsoir ankò. Sa pral depan de lè w ap gade videyo m nan. E ke mwen di nou mèsi ankò avèk tout moun ki like e ki pataje videyo m yo e ki abòne nan chanèl YouTube mwen an. Mwen di nou mèsi ankò, mèsi. Mwen satisfè anpil, mwen satisfè malgre m poko rive a yon kantite vrèman, men nou moutre m ke nou renmen m, nou moutre m ke nou vle m avanse e m fyè de nou e mwen renmen nou. Jodi a m vin fè yon ti pale avèk nou e ki p ap dire twò twò long. M pa vle fè yon videyo ki twò long. Nan lavi, ou konn ap fè byen pou yon moun, epi demen, moun sa konn vin rann ou engratitid, mòd moun yo. E, ou wè, menm lè w ap fè byen pou yon moun, li vin, lè w pa gen ankò, li vin rayi w oubyen li vin pa byen viv avè w, toujou kontinye fè byen pou moun. Toujou kontinye fè byen, pa janm dekouraje. Paske wè nan vi a, sa w fè, se li w wè. Sa w bay, se li w resevwa. Ok? Tank w ap fè byen, se tank w ap Bondye ap beni w. Paske lè w fè byen pou yon moun, demen si Dye vle l vin rayi w, moun sa li menm l ap toujou rete nan menm nivo l ye a, Bondye ap toujou mete w avanse w pou w ka toujou ede moun. Se pa paske si yon moun, si w te fè yon bagay pou yon moun epi demen si Dye vle li vin rann ou, li vin rann ou kòmsi li vin panse mal pou ou, li vle touye w, men depi Bondye pa kite w mouri, pa dekouraje, toujou panse byen, toujou fè byen pou moun, toujou ede moun selon ou menm. Ok? Si w genyen toujou ede moun. Konsa Bondye ap toujou beni w. E ke sa m ap di nou, dèfwa gen de moun, e lè ou, si li mande w, si w konn ba li, epi li vin mande w, ou di ke w pa genyen, moun sa, se kòmsi, dèske w di w pa genyen an, li panse ke w genyen, se vle w pa vle ba li. E poutan e pa vre. Dèfwa yon moun konn mande w, epi ou pa genyen vre. Ou di moun nan w pa genyen, men li menm li pa kwè ou pa genyen non. Men Bondye wè w pa genyen. Epi moun sa konn arive l vle rayi w, li kòmsi li panse lanmò pou li, pou li menm ou te mèt mouri, piske li mande w yon jou ou di w pa genyen an, men tout lòt jou ou te konn ba li yo, l bliye yo. Fòk nou pa konsa. Fòk ou toujou sonje premye byen yon moun te fè pou ou. Ok? Menm si se dlo w te swaf yon jou, yon moun te sove w avèk yon ti vè dlo, ou sipoze sonje sa paske se yon byen l ye. Piga janm bliye byen moun fè pou ou. Ok? Piga janm bliye byen moun fè pou ou. Toujou panse avèk byen moun fè pou ou. Konsa w ap toujou, w ap moun ou vle ye demen an. Men depi w gen rankin pou moun, kòmsi w ap rayi moun pou afè yo, ou p ap janm avanse, w ap toujou rete a zewo. Ok? Epi, souvan gen de moun ki, lè yo wè w kòmanse evolye, moun nan ap di, oh, ou fou, tèt ou pa byen, ou gen anyen ou pa gen pou fè, e se sou se lòt bò. Non, se pa paske moun nan pa gen anyen pou l fè. Ou wè sa k nan moun nan, li lan li, ok? Sa ke l ap fè a, li lan li menm, li renmen l, ok? Menm si w t ap pale, menm si w t ap di sesi, w t ap di se lòt bò, ou di, sa a pa ka koz moun nan pa fè sa l ap fè a, ou konprann? E konsa tou, e souvan w ap jwenn moun ki kontan lè w rive, e konsa w ap jwenn moun tou k ap di, a, m kontan pou ou paske ou tèl bagay, men nan kè l, vrèman, se pa sa li ye. Li pa di l ak tout kè l. Li pa di l ak tout kè l. Sa vle di, se pa tout moun k ap di w li kontan pou w rive pou w konn se vre. Gen de moun ki di sa, se nan bouch, se pa nan kè. Se pa tout moun k ap renmen ke ou rive. Se pa tout moun k ap renmen ou soti nan eta w ye a. Paske li konnen ke si ou soti nan eta w ye a, li p ap jwenn ou ankò. Li p ap jwenn ou ankò. Ou konprann? Moun nan ta toujou vle pou toujou rete menm jan an. Ou konprann? Pou lè l bezwen pou l jwenn ou, l bezwen voye w agoch pou l jwenn ou, l bezwen voye w adwat pou l jwenn ou. Men kan l wè w ta vle fè efò pou soti tèt ou nan twou a, li vin santi li gen yon kè ki kòmsi li toujou panse ke, a, entèl ka vin yon moun demen si Dye vle m p ap jwenn li ankò. Men, nou menm fòk nou chanje konpòtman sa. Paske lè w gen jan de konpòtman sa yo, ou vin rayi moun nan, ou vin rayi moun pou ryen. Pou nenpòt ti bagay ou gen rankin pou moun, pou nenpòt ti bagay ou toujou souzestime moun. Aprann. E lè w dèfwa nan lavi ou konn ap souzestime yon moun, ou konn ap gade moun nan, w ap di, kèt, gade eta entèl, gade kòman l lèd, gade kòman, se pa paske li se pa yon moun lèd li ye vre, men se pwoblèm, se mizè, ou konprann? Men moun sa dèfwa w ta vle pran men pou w ba li pou l travèse, pou l soti kote l ye a, demen si Dye vle li vin soti yon pyon kòmsi li vle touye w. Fòk nou pa konsa. Fòk nou chanje vye konpòtman sa yo. Fòk nou chanje vye ide sa yo. Konsa wè, si w konsa, toujou, wè lè w wè yon zanmi w rive oubyen yon zanmi w marye oubyen yon zanmi w ki jwenn yon bèl djòb epi w di Bondye mèsi paske entèl jwenn yon bèl djòb, paske si li pap vin mande m ankò oubyen li pap bagay. Men si ke w wè entèl vin jwenn yon bèl djòb epi w fache, ou santi, oh, gade kòman li gentan ap pouse kò l. Epoutan e pa vre. Epi w di Bondye mèsi pou moun nan. Ou wè lè w di Bondye mèsi pou zanmi w lan lè l jwenn bèl djòb la, Bondye li menm ap wè kè w, l ap tou beni w plis toujou. E sa m toujou di nou, toujou kontinye fè byen. Pa janm neglije fè byen avèk zanmi w. Menm lè dèfwa byen an konn soti mal pou ou, pou byen sa w konn ap fè a konn soti pou detwi w, men pa neglije fè byen. Tank w ap fè byen, Bondye ap beni w plis. E tank moun nan ap rayi w, Bondye ap beni w plis. Paske Bondye wè kè w, Bondye wè ki moun ou ye, Bondye wè kisa w vle fè, e li wè se ede w ap ede, li p ap janm kite moun nan fè sa l vle avè w. E toujou kwè nan Bondye osi, paske se sèl Bondye ki ka fè tout bagay, se li menm ki ka fè tout bagay. E ke pa gade sou aparans, en, ban m di nou. Souvan nou konn ap gade sou sa moun nan mete oubyen sou jan l abiye, sou jan l penyen tèt li, sou jan l makiye, ou di moun sa pa gen Bondye nan lavi l. Ou pa, ou menm k ap di, ou wè ou menm ki di moun nan pa gen Bondye nan lavi l la, ou plis pa gen Bondye nan lavi w paske w ap pale l mal. Ok? Ou plis pa gen Bondye nan lavi w paske w ap pale l mal. Ou pa sipoze pale yon moun mal pou paske li abiye nan yon fason oubyen l mete yon pantalon oubyen l met, ou pa konnen swadizan. Lè w pale moun nan mal la, ou kounye a ou menm ki tonbe nan pale l mal la, ou vin plis sanble w pa gen Bondye nan lavi w. Ou konprann? E m ta vle nou, m pa vle fè yon videyo ki twò long e ke m gen pou m vini a rès, rès, rès pawòl yo toujou. E ke nou menm si nou ta gen kòmantè, kite kòmantè. Pa neglije kòmante, pa neglije pataje videyo m yo. E ke jan m di nou an, m renmen nou anpil, mwen renmen nou. Se Nathalie Saint Preux ki, m sou Facebook, m sou Instagram, m pa chanje non, m toujou rete avèk menm non an. E pou si ke yon moun ap chèche m, lè m di yon moun m sou Facebook, m sou Instagram, pou li ka jwenn mwen. Dakò? Se sa m di nou an, toujou rete pozitif, toujou vize pou pi devan. Piga janm vire gad dèyè. Menm si lavi a difisil, se vre, lavi a pa fasil, men se ou menm ki pou vin rann li fasil. Si w konn bale, toujou bale byen. Ou konn fè manje, toujou fè manje byen. Tout sa w konn fè, fè l byen. Wè, depi w fè l byen, w ap rive ladan l. Oke, nan sa w kwè, se ladan l ou rive. Pa okipe pèsòn moun k ap di sa w ap fè a pa plas ou, li pa pozisyon w. Sa w ap fè a, ou konnen l e ou renmen l. Si w renmen l, w ap rive ladan l. Pa okipe pèsòn moun k ap di w, o, tèt ou pa byen, si w ap fè yon bagay. Ou wè sa m ap fè a la, m renmen l. Sa vle di, si Bondye vle, m ap rive ladan l, paske se li m renmen, m renmen l. Oke, sa moun ap di pa ka fè m fè bak. E sa moun ap di pa ka fè m gade dèyè, m ap toujou gade pou pi devan. Oke, se te Nathalie ankò. M ap kite, m ap fè yon bèl ti bizou pou nou, pou m montre ke nou m renmen nou, pou m di nou mwa, mwa, mwa. Bye bye.